Se yon emisyon ki pale e tout bagay ki ap pase anndan sosyete a, tout pwoblèm gason fanm, tout pwoblèm mizisyen. Ebyen Adeline, bonswa, kòman w ye? Bonswa Toto, bonswa zanmi pa m, bonswa chè oditè, oditris, bonswa tout moun k ap koute sou live lan. Mwen trè byen, e ou menm? Ebyen, ak volonte Bondye, nou ap gade, Bondye ap voye je sou nou anba zye, anba je mechan yo. Amèn wi. Ok. Adeline, ann kòmanse, e ou menm ou, pou moun yo, ou son, e kisa ou ye, èske, kòman ou fè jounen jodi a ap eseye rezoud pwoblèm fanm ak gason, sitou on sijè ki trè tabou anndan sosyete a, kote ke fanm pè pale si yo pa gen anvi, si yo pa santi, e si yo gen yon nèg yo pa santi sa yo bezwen, yo pito kouche tankou son kouto k ap antre nan yon chè, men y ap sipòte l, yo pa ka di anyen. Gason menm ki gen yon madanm nan kay, ki gen pwoblèm tansyon, pwoblèm sik, yo pa ka gen bann, yo plito ap mawon madanm nan, ap kreye de pwoblèm, divizyon, yo pa vle kouche ak fi la paske yo gen yon pwoblèm, yo pa ka di sa. Sijè sa tounen tabou, yo pa ka eksplike madanm yo pwoblèm yo. E jounen jodi a antanke fanm, kisa k fè, kisa ou t al etidye, ki rezon ki fè jodi a ou ap eseye mete sijè sa sou tab e ede moun ki gen pwoblèm sa? Mèsi, yon trè bòn kesyon. Alò, mwen menm m ap prezante mwen. Mwen rele Adeline Timothée. Gen tout moun ki konnen se jèn fi mwen sou Chè-Aimée. Alò, mwen se yon ti fanm Pòdepè, yon senp Adeline, e ki pase yon tan Ozetazini. E mwen antre Kanada, sa fè 17 an. E m te konn travay lè m te Ozetazini, travay kòm oksilyè enfimyè, bon m fè tout kòm etchetche eksetera, m te rive nan oksilyè enfimyè. Pa la swit lè m rive Ottawa, kapital Kanada, Ontario, m te ale, m te pran, m te ap travay nan domèn sante, men m di, m pale avèk tèt pa m. Mwen se yon fanm brav, mwen renmen deside, mwen di Adeline, kote w ye a ou ka fè mye ke sa. Epi mwen ale, mwen pran yon diplòm an travay sosyal, jewontoloji a la Cité Collégiale. Pa la swit, mwen ale nan Inivèsite d'Ottawa, m kontinye travay sosyal mwen. E pa la swit, mwen vin move, demenaje an 2013 pou Monreyal, kote m travay nan depatman labank, m fè travay sèvis a la kliyantèl, dòt. Epi, pa la swit, lè m rankontre, swit a yon eksperyans avèk doktè Dormeus, ki se yon natiwopat, yon doktè ki etidye medsin dous, epi mwen te gen pitit mwen ki te gen yon pwoblèm, epi ki te malad, epi lè m gade teknoloji la, m wè kisa l ap, li, kòman li trete pitit lan, ke m pa t ka jwenn yon solisyon depi 5 an, sa te fè m di, a bon, sa se mye. Men, m te konn travay Toto osi pou les femmes d'Abize et les hommes d'Abize osi. Ki vle di, lè m di les femmes d'Abize, m tande konplent tout fanm, tout gason. E gen de mesye k pran prizon pou bon tan, pou yon senp di non nan kabann, pou yon senp fòse. E lè m rive, se Saint-Gérald Dormeus ki sant sante Dormeus, nou gen dwa Google, n ap jwenn tout enfòmasyon, k ap bay sèvis depi 30 an nan Monreyal. Pa la swit, mwen di, bon, kisa w etidye lè li fin trete pitit mwen? Li di m, epi m mande l pou l gide mwen an 2016, lè m rankontre avè l, m al lekòl, mentnan, mwen etidye, hors de travay sosyal, 16 an travay nan domèn sante, mwen vin yon natiwopat Kebèk, epi m etidye antwopoloji medikal. Bon, nou vin tonbe nan plizyè chapo. Sa fè lè m evalye lè n ap travay avèk kliyan yo, Doktè Dormeus et moi nou chita, nou wè bezwen kliyan yo, nou tande konplent yo, nou wè gen moun ki an depresyon, ki pa konnen kote pou yo gide. Gen moun ki gen pwoblèm sik, paske pwoblèm bann nan, se yon pwoblèm ki trè koni. E lè m vin etidye, mwen ale Bahamas an 2018, 2017, m t ap swiv yon diskisyon fanmi, kote mesye an te enkapab pou satisfè fi an, e w gade fi a vin gen yon nivo enfidelite, entandon nou, li bèl fanm, li nan karantèn, E sèvis la pa t two piti, diskisyon an, m t ap swiv diskisyon an. Paske mwen menm, mwen se yon bon obsèvatris. Lè m rive yon kote, se la m vin di, o! Epi m ap pale avèk mesye a. Epi trete fi a yon mo B ke nou konnen sa sa vle di. Mwen di, epi aprè sa m rele l, men se nou, mwen alèz ak lè de. Mwen di, men, mo sa w di an, ou pa konnen fi a gen dwa pa janm bo fanm ankò? Paske poukisa w di sa? Men manmzèl li vrèman bèl. Epi pa la swit mwen pale avè l, epi di men m pa, men kapab, m di men, c'est quoi? Ki pwoblèm ou k fè w enkapab? Men li vin, alafen li vin devwale m laverite, li di m li gen yon ti penis ki trè piti. Sa vle di ke se yon skandal familyal. Sa vle di Toto, la nou kòmanse avèk yon pomad epi m al chèche mwen menm avèk doktè Denis m pote nou vin chita m di, qu'est-ce qu'on va faire pour la communauté? Paske gen anpil divòs, gen anpil enfidelite, men si tout moun yo desatisfè, yo rete nan yon amou fratènèl, m di kisa? Sa vin fè nou vin ale pli lwen, nou vin avanse, nou vin avèk premye pomad lan an 2018, fen 2017, de pou agrandi e gwosi le pénis. Ok, ok, Men li pa sèlman fè sa. On ti kanpe, on ti kanpe la, on ti kanpe la. E n ap pran yo step by step. E sa vle di ke sa se yon pwoblèm. E ou panse ke toutan peni gason pli gwo, ou di mwens, m pa pral di long, pli gwo, gen ti gwosè, èske ou panse sa bay bokou plis plezi e medam yo satisfè bokou plis? Bòn kesyon, wi. M panse ke se pa sèlman gwosè, se li long osi, ou konprann? Pa egzanp, li gen dwa gwo, li pa long, men si moun nan konn sa l ap fè a, li kapab. Men m panse ke an nou antann nou, ou al nan McDonald, ou rive nan McDo, gen 3 size. Small, medium, large. Lè w pran ti small fry, li pa vrèman, kòmsi, ou konprann, ou santi ke ou di m ta pran ti bagay ankò. Lè w rive nan medium, ou di, ah, se mye. Ou ka fè yon kanpe la, ou konprann. Men lè w jwenn yon extra large, ou di, ah, m manje yon large. Menm lè w pa ta nan extra large lan, ou konprann, bon egzanp. Ok. Ou santi di, ah, ou, li bon. Sa vle di. Wi. Pou reponn a kesyon an, wi. Ok. Sa vle di ke, ou panse ke nou jwenn yon solisyon ki kapab fè peni gason an vin bokou plizoumwen pran yon ti gwosè, oudimwens pran yon ti longè. Nou jwenn solisyon sa a. Egzakteman. E èske eksperyans bay, nou konnen gason ki di nou sa, e di nou kòman nou fè reyalize sa. E apati de kisa nou di ke sa pwodui nou gen an, li kapab fè sa, li kapab bay peni gason yon ti gwosè, yon ti longè pou kapab pèmèt yo bay plis plezi a madanm yo. Trè byen. Sa nou fè nan sant lan, avan nou met yon pwodui deyò, ou konprann, paske m ap di an patan, tout pwodui ki vann andedan, se de sipleman, se de pwodui natirèl ki pa fè okenn efè segondè. Sa vle di ke pwodui a melanje dòt pwodui, men premyè baz la se grès kakawo. Wi, tout se òganik, tout pwodui nou genyen nan sant lan. Poukisa m di sa? Nou menm, avan nou met yon pwodui deyò, nou asire nou, nou gen yon ekip andedan an, epi yon ekip zanmi ki nou bay itilize pwodui an. Paske nou pa vle pou yon kliyan peye yon 20 dola pou achte yon pwodui, epi pou di, aprè pwodui an li pa satisfè. Dezi nou, se satisfè lè kliyan. Men osi m ap di yon bagay an pasan, gen kliyan ki vle yon grenn pomad pou 20 dola pou mirak la fèt toutswit. Non. Wi, w ap wè chanjman, epi w ap kontinye. Lè m di kontinye, nou pa di se 1 an, men si w pran 2 ou 3, w ap wè ladiferans lan. Men depi sou premye pomad lan, aprè 2 ou 3 semèn, w ap wè. E fòk nou di w tou, nou mande kliyan yo, gen kliyan yo tou swiv nou a la lettre. Jan nou di w pou itilize pwodui an, wi. W ap jwenn rezilta. Ok. E Adeline, pomad sa, se kòman, ki tip de konpozisyon li gen ladan l? Bon, li genyen pwodui, pa egzanp, li genyen grès kakawo ladan, ki se òganik. Nou gen yon pwodui ki soti Ozenn, paske nou menm nou fè afè tout majorite pwodui nou soti Ozenn, ladan. Nou genyen lwil de bebe, Nou gen plizyè melanj pou nou konpoze pou nou fè l. E nou tout detay yo rete sou pomad lan. Wi. Ok. Trè byen. E kòman yo rele non pomad sa a? E kòman e kòman yo ka jwenn li? Kòman yo ka jwenn li? Ok, pomad la li rele Deotomine. Si toutfwa yon moun enterese, ou gen dwa rele pandansetan mentnan, w ap wè tout enfòmasyon yo, w al fè yon ti pakou, ou gen dwa fè ale sou wwac49.ca. An patan, kèlkeswa kote moun nan fè ale sou sit lan, li peye sou kat de kredi li, nou jwenn kòmand lan, nou voye kòmand lan dirèk lakay li. Oubyen li gen dwa rele mwen nan 514 431 8330, oubyen li rele doktè an, doktè Dormeus Saint-Gel, 514 793 0647, sa se pòtab li, men sèlman le maten, oubyen l rele sou sant lan, oubyen l ale sou sit entènèt lan, wwac49.ca, l ap wè tout enfòmasyon, tout lè detay, epi li fè kòmand li, nou resevwa kòmand lan. Ok. Adeline, Nou voye l ba li. E ou pale sa, sa se pou fè peni gason, pipich, koulouk, e zètzèt, nenpòt jan w ye, jan w rele l pou kapab fè peni gason pi long, pi gwo. Ok. Sa se pomad sa ou genyen, right? M ap ajoute yon lòt bagay, Toto, se pa sèlman sa pou pomad la, la osi. Pomad la, li bon pou moun ki gen lapo sèch. Li bon pou moun ki gen egzema. Ou wè, gen moun ki gen egzema, sitou an ivè, bon, m Kanada, men menm lè Ozetazini osi, li fè yon ti fwa. Gen moun ki genyen, po yo wè, po yo tankou se po leza. Gen moun ki fèt avèk akne. Epi sa, pomad la fè tout yon sèvis de, pou lapo osi, epi pou rajenisman. Ou ka pase l sou vizaj ou, mwen menm ale nan di kote maskilen, men pou lè fanm osi, li librifan osi, men li bon pou lapo osi. Ok. Men kounye a la, ann gade pou medam ki genyen, ki sèch yo, e ki swa yo gon nèg yo pa renmen, yo pa ka mouye, penetrasyon pa ka fèt kòmsadwa. E pou pomad sa a? Li ap vrèman sèvi yo tou. Wi, li ap vrèman sèvi yo. E se pa paske moun nan pa renmen moun nan. Otomatikman, ou nan karantèn e pli, ou vin tonbe nan sa yo rele sechrès vajinal. Se enpòtan ke mwen di, m ap di sa sou live, se pa vilgè, lè w ap, ou pral kouche yon fi, ou byen karese madanm ou, ou byen fè lanmou avèk madanm ou. Paske tisi vajinal la, li tèlman mens, se sa k fè yo di w ke ou gen, yo di w gen enfeksyon, gen tout, men si ou se lè moun nan, peni moun nan fwote, li blese, ki fè genyen transmisyon de enfeksyon, etsetera, ke nou konnen. Men si moun nan byen mouye, pa gen okenn anyen, okenn maladi k ap transmi. Se enpòtan, paske lè nou rive nan 40 an e pli, nou gen yon sechrès vajinal, byen karese fi an, pou l pouse, epi si li menm li pa sou sa, wi, li ka sèvi pomad la osi. Ok. Kounye a, ann kite pomad la. Ann ale kounye a la nan nèg ki pa gen bann. Se gwo koze wi. Lè w gen nan tèt ou, ou bezwen fè bagay, epi chache bann, kote bann, bann pa la. E nou konnen gen plizyè rezon ki ka fè yon moun pa gen bann. Pami yonn nan rezon ki pi kouran yo, se sik. Paske sik la li menm, li pa nan jwèt, sitou moun ki ap pran metfòmin, depi ou kòmanse, enben, afè bann nan, ou gen dwa gen l nan tèt ou, madanm ou dèyè do w, l ap pase men sou ou, ou pa nan zafè bann. E ankò, gon lòt bagay yo rele bann mòl. E gon diferans wi. Ou ka pa gen bann, ou voye. Sa pa vle di lè ou pa gen bann ou pa ka fè pitit. Yo rele sa yo bann mòl. Adeline, kisa ou menm ou genyen, kisa w genyen pou mesye yo ki pa gen bann, ki gen bann mòl? Kisa w genyen pou yo? Pale avè nou. Bon, bòn kesyon Toto. Nou gen anpil pwodui pou afè bann. Se youn dè rezon ke olye m vann yon kliyan yon pwodui, li di m li bezwen yon andirans, nou gen yon pomad ki rele stimilasyon, se pou andirans, pou si ke pa egzanp, ki sou sit lan osi, moun nan mase tèt peni an, li ale avè l, li ale, li jwenn yon, si l t ap fè 10 minit, l ap fè yon inèdtan, dezèdtan, eksetera. Sela depan de sistèm moun nan. Nou gen osi yon grenn ki rele Mega di. Mega Plis, nou gen l sèlman nan Sant Sante Dormeus o Kebèk. Paske tout n ap pale, se pwodui natirèl. Pwodui n ap pale stimilasyon an osi, li gen grès kakawo ladan, li fèt avèk dòt melanj. Sa se gen moun ki pa renmen grenn. Gen moun ki di mwen prefere Cialis. Wi, yo bon. Men, mwen menm, lè yon kliyan rele m, oubyen w vin nan sant lan, avan m vann yon pwodui, oubyen nou ba w yon pwodui, mwen mande w kòman, avan w itilize pwodui an, paske Omega di, se pran, ou ka itilize chak 3 jou ak yon gran vè dlo byen manje. Mwen menm, etanke yon antwopològ, yon entèvenant, yon terapet, m ale pli lwen pou m jere bann nan. Paske se enpòtan, mwen menm m ap di nou tout an pasan, j'ai perdu mon père ça fait 2 ans. M tèlman manke papa m, se pou l'amour de mon père tout sa m ap fè yo, mwen vle tout moun satisfè, tout moun kontan. Paske lè w fin fè, tout moun di m wi ou non, lè w fin fè yon bagay sa, ou santi w nan syèl, ou santi 10 strès soti nan tèt ou. Gen yon men ladan. Avan m vann yon kliyan yon grenn pou 10 dola, se pa lajan ki enterese m, se satisfaksyon an. Paske lè m ba w bon sèvis, m pale avè w, ou alèz pou m poze w kesyon, w al fè de twa kliyan pou mwen. Sa vle di ke yon moun ki fè sik, kolestewòl, tansyon, ki gen yon pwoblèm de pwostat, sitou si moun nan opere ankò, se pi. Sa vle di ke mwen menm mwen mande w, èske w an sante? Si w di a m gen yon ti sik la, ki medikaman w pran? Ou di m ki pilil ou pran? Wi. Èske pilil yo pa ede? Wi. Sa vle di ke moun sa yo, otomatikman yo pran pilil tansyon, pou sik, kolestewòl, otomatikman sa k rive bann nan, yo pa ka kenbe bann nan, les artères sont bouchées. Quand les artères sont bouchées, il faut déboucher les artères. La, mwen menm, mwen di w konsa, bon, ou konnen, mwen ta renmen vann ou konprime a, men kisa w panse si m ba w yon sipleman ki rele pankreya pou ede w avèk sik lan, pou al retire nivo strès la, paske veux ou veux pas, lè ou pa gen bann, ou kanpe devan yon bèl fanm, moun nan di w, a ou pa itil, gade w pa kapab vin sal kòm pou bon tan la, ou gentan mete yon fanm sou sa, ou pa ka sèvi l, se wonte, se vrèman neglijan. Se la sa, ou santi w jennen e se fristran. Sa vle di, mwen menm, si w gen yon pwoblèm sik ou tansyon, mwen ofri w, mwen di w otomatikman, ou pale avè m, ou di m, a, m parèt, m poko menm rantre Kanaran, m gentan tonbe. Toutswit, mwen di w, a, sa nou pral debouche lèzatè. Ok. Mwen chita avè w, Adeline, sa vle mwen ba w yon preskripsyon. Adeline, Wi. E moun yo ap gade la, e sa n ap gade la, li make Vita Pancreas, right? E Vita Pancreas la, se li menm ou ofri moun yo ki fè sik, ki fè tansyon pou yo bwè, Adeline? Non, sa Vita Pancreas se pou sik. Si w gade Bio Tizane, ki sou sit lan, li menm se pou tansyon. E li bon pou prevni pwostat, e li osi pou ale chèche jere kolestewòl lan tou. Sa di Bio Tizane. E nou gen lòt medikaman answit. Sa m gen nan men m la, sa m gen nan men m la, li make Vita Pancreas. Se li menm pou moun ki fè sik. Wi, Vita, egzakteman. Ok. E se trè bon osi. Nou wè men li, sa se Vita Pancreas pou moun ki fè sik. Kòman pou yo itilize l? Kòman pou yo itilize l? Trè byen. Nou menm, nou te vin avèk yon pwosesis, fò m di nou sa, se yon pwodui ki trè bon an patan, ki soti Ozenn. E se natirèl, se yon gren li ye. Se ou mete 20 gram nan dlo, ou tranpe l leswa, epi lematen ou bwè l. Vi ke ou ka tranpe l de fwa, mwen menm m ale, nou vin chita, nou fè yon lòt rankont, paske nou gen rankont chak mwa an terapet pou nou wè nan ki mezi gren an ka, paske lè w manje gren an, li jere to de strès ou, ke nou gon strès avèk kowonaviris lan tou. Mwen menm sa m fè, mwen aprann kliyan ou ka bouyi gren an. Mwen menm sa m fè osi, ou gen dwa pran yon gran kiyè tankou w t ap fè manje, ou mete yon po dlo, mete l bouyi sou recho an, ou mete yon kiyè, paske tankou se yon diri li ye, li vin gonfle, li trè bon. Lè l bouyi, 10 minit, ou mete l evapore, li frèt, ou bwè yon tas maten, yon tas aswè, ou mete l nan frijidè. E gren an, se enpòtan pou manje l, sitou pou lèzòm. Paske li menm, li ede w avèk bann nan ki pa ka kenbe bann nan. Li retire nivo to strès ou osi, e li ede w a jere kolestewòl ou. Mezanmi, donk, li fè anpil eko, Nou jwenn anpil feedback de Vita Pancreas. Depi w fè sik, li se yon sipleman li ye, se natirèl, li pa gen okenn efè segondè, nou pa ka anpeche w pran medikaman w, men lè w al wè medsen w, l ap wè ke to de sik ou an amelyore, l ap diminye doz l ap ba ou an. Pa egzanp, m ap reponn avan w poze m kesyon an, pou yon moun ki fè tip 1, tip 2, nou konnen lè moun nan nan ensilin, sa pran a 4 a 5, 1 a 4 semèn, maksimòm 5 semèn pou w wè diferans lan. Paske lè w fè sik, ou konn tandans a dòmi, kò a dou pafwa. Men yon moun ki pa nan, ki nan tip 2, ki pa fè nan ensilin, li otomatikman nan 1 a 6 jou, ou sipoze wè se pa la menm pèsòn. Depi w swiv konsèy mwen a la lettre. Ok. Se pa la menm pèsòn. Sa vle di ke lè moun nan pran Vita, ou menm ki fè sik lan, e lè ou pran Vita Pancreas lan, li pral debouche atè yo, e nenpòt, li pral desann, li pral stabilize sik la dabò. Desann. Egzakteman, l ap stabilize sik lan. E osi, moun nan ka fè, pase gren an, ou ka jwe avè l. Ou ka mete nan yon ti sòs vyann ou manje l. Ou ka fè oatmeal avè l. Epi se enpòtan an pasan pou mesye yo toujou pran oatmeal le maten, se trè bon osi pou la sante. Ya, pou kolestewòl. Wè. Egzakteman. Sa vle di ke ou ka pran gren an, ou pran yon ti pòm, ou pran, ou fè yon smoothie avè l, ou blende l, ou bwè l. Li trè enpòtan. Ok. Sa se pou gren an. E li pral, lè l stabilize sik lan, sa vle di lè w pran Mega Dur lan, w ap ka bay sèvis. Egzakteman. Ok. E osi, nou gen dòt pwodui osi pou n ede moun nan a debouche les artères, ki s'appelle Ginkgo biloba. Ginkgo biloba. Ginkgo biloba, sa se sa. Men sa se Ginkgo biloba. Se nou ki fè pwodui sa oubyen, paske m konnen gen Ginkgo deja. Wi, Ginkgo, egzakteman. Sa, li menm li fèt omeonaturopat o Kanada. Se fèt a Monreyal, ou konprann, se natirèl. Li gen, w ap wè gen 60 kapsil ladan. Men li pa enpòtan pou moun nan achte l avè nou. Ou ka achte l, men se si achte gen bon, gen pa bon osi, ou konprann? Eseye jwenn sa k natirèl, kapsil natirèl lan, paske se pa sèlman l al debouche lèzatè, li bon pou memwa, ou gen yon tandans a pèdi memwa si w travay twòp. Django bon pou memwa, sa nou konnen. Egzakteman. Se trè bon. Li bon pou lèzatè osi. Trè bon pou lèzatè. Men tou, si moun ki emofili, sa vle di ke moun ki genyen pwoblèm san, ou pa ka bwè Django. Fò w konn sa tou, paske l ap fè w senyen jiskaske w mouri. Egzakteman, paske, wi, egzakteman. Men paske pou sa m di sa, Toto, paske lè gason pa ka bande, pa bliye, peni an li menm se san pou vide pou jwenn bann nan. Sètadi lè zatè bouche, oubyen fi a pèdi libido l osi, ou konprann? Paske fi yo konn pèdi libido yo, ou konn sa? Lè w ap di a madanm mwen pa sou sa, genlè gen yon lòt moun, se pa vre. Libido l kòmanse fini. Fò l jwenn yon bagay pou monte libido a pou l sou sa. Ok. E m genyen yon lòt krèm ki make, sa krèm sa make menm? Dormeris Pénis. Pomade ointment. Ok, penis li menm, gen anpil moun ki gen doulè, li trè trè bon. Pa egzanp, yon moun ki travay souvan, nou ka travay lopital. Pye yo toujou ap fè yo mal. Ou gon migrèn. Sa vle di ke kèlkeswa kote doulè an ye an, ou mase avè l, li menm, otomatikman nan 10 a 15 minit doulè a sipoze pati. Mwen se pomad mwen renmen, se mon vedette la. E notre vedette là-bas. Paske se tèlman bon, paske mwen toujou gen youn nan valiz mwen kèlkeswa kote m ale, paske ou gen dwa santi yon doulè, olye w ap pran medikaman, pilil, Tylenol, mòfin, ou mase avè l. Pa egzanp, si w fin fè 12 èdtan travay osi, ou gen dwa mase, ou fin pran douch, ou mase pye ou, ou mete chosèt ladan, epi w dòmi, doulè a sipoze pati. Kèlkeswa kote doulè an ye. Ok. Sa se pou. Wi, paske gen moun gen atrit. Wi. Ya, sa se pou pinis, right? Pinis, wi. Wi, pinis. Ok. Gen youn m wè ki make krèm stimulant pou lui. M pa wè non an. Egzakteman. Se sa l make. Stimulant pou lui, se sa m ap di w, se li yo rele krèm andirans lan. Se li menm mwen di w, si w pa vle pran Mega Dur, gen moun ki pa renmen pilil, gen moun ki prefere ale avèk yon krèm. Se ti vedèt sa w wè la, se li menm, 30 minit avan le sèvis, ou mase avè l, nou pa di kò a, nou di tèt bagay lan, tèt baby doll lan. Ou byen mase avè l, epi 30 minit. Lè di, gen moun ka poze m yon kesyon, di m, Adeline, èske l gon efè segondè ladan? Non. Èske ke mwen menm, ou gen dwa chwazi ou lave l aprè 30 minit, ou lave bagay lan. Ou gen dwa chwazi moun nan mete l nan bouch li, pa gen okenn efè segondè ladan. Tout se natirèl. Alò, pwoblèm ki konn poze, e ou konnen lè ou pase pomad sa yo, e yo konn, se sou venn yo pase, yo konn pèmèt venn yo vin dilate. Èske sa p ap fè sa? Non. Li menm, mwen menm tout kliyan mwen, mwen di kliyan mwen, ban m feedback mwen. Yon kliyan ki an sante, m ap pale pou kliyan ki an sante wi. Se pa kliyan ki gen pwoblèm atè, k ap rive, k pa menm rive Kanaran non, ki pa, krèm nan pa fè mirak sa non. Se lè w an sante, ou bezwen, ou di bon, mwen byen manje, mwen byen bwè, men m toujou fè 15 minit, mwen gon ejakilasyon prekòs. Se pou similasyon sa m ap pale w. Men si moun nan ta di m li pa rive ditou, nou ba li Ginkgo biloba, nou ba li yon pwodui ki rele Vita Performance. Nou ba li yon likid pou l bwè yon kiyè maten, yon kiyè aswè pou l ap travay pou sou atè yo, ki ede l a build sistèm li tou ki fèt avèk, ki fèt osi avèk, comment dirais-je, ki fèt avèk lay, ki fèt un peu DMSO, ou gen dwa ale sou sit w ap gade make DMSO, sa di se yon oksijèn li ye, li ede w a jere l, ki fèt avèk onyon wouj lan. Sa se yon vita, se yon preskripsyon nou bay kliyan, nou prepare nan laboratwa pou kliyan. Men, similasyon pou lwi an, se lè moun nan li menm, li on ti jan bezwen sipli de plis. Olye l pran Megadi an, li chwazi pran krèm nan. Ok. E gen yon lòt ankò ki make Rigonella Foenum Graecum, sa se laten. Lwil Vitabio. Lwil Vitabio an, li menm, se li menm se pou lapo. Pa egzanp, gen moun ki gen po sèch, ki bezwen po yo toujou bèl. Olye w achte pwodui, pa egzanp, w ale w achte yon pwodui chimik ki gen chimik ladan, nou ba w yon lwil, se li m sèvi osi, si w ap gade foto mwen, ou sèvi avè l 2 fwa pa jou. Mwen menm, mwen sèvi avè l nan tout kò m. Gen moun ki chwazi, yo pase sèlman nan kou, si w gade sou etikèt lan, yo pase l nan kou yo sèlman, yo pase l nan po, paske gen moun ki genyen fin fè timoun, ki gen mak pitit sou yo, ki gen ta renmen po yo toujou bèl, jarèt yo toujou bèl, gason, epi li bon pou rajenisman w tou, li rajeni w, li kenbe bote a. Wi. Li kenbe bote a. Sitou an ivè, lè w nan moman sa yo, nan moman lè w al vwayaje, w ale nan kote ki cho osi, solèy la konn fè ti figi w gen ti bouton, pou ka kenbe bote a, lwil sa li trè bon. Sa vle di ke, ok, lwil sa l ap penetre epidèm nan, e ki pral kenbe dèm nan solid, ki p ap kraze tisi yo, ki p ap pliye yo, l ap pèmèt yo pa pliye, epi w ap toujou rete jèn, right? Exactement. Ok. Pou kenbe frechè. Ok, mwen genyen dènye sa w te voye pou mwen, se Vitafòs, right? Wi. Vitafòs se. Vitafòs, wi. Pale nou de Vitafòs. Vitafòs, nou menm, eskiz mwa, Soto, Vitafòs, nou ale se on enèji li ye. Li on enèji ke li menm li ba w fòs. Lè w wè Vitafòs lan, se yon likid ki trè bon. Men, si w ap travay, olye w ap bwè kafe, avèk 2 pitit kiyè, ou pran, li ranplase 10 tas kafe, li ba w enèji pou tout lajounen. Men, ou pran l le maten aprè le dejene. Li pa ba w dyare, li pa ba w anyen, li ba w enèji, epi kisa li ba w mindset, li jere mantal la, li ba w pou konsantrasyon. Vitafòs, tout moun ka pran l. Dakò ak timoun nan, timoun nan gen yon tandans, jèn yo, sitou konnen avèk epi pandemi an, y ap etidye lakay, yo bezwen gen konsantrasyon. Kon w ap pèdi konsantrasyon w ap etidye, epi li jere mantal la pou gen konsantrasyon, e li gen yon lòt bagay li fè, li fè w pèdi pwa osi. Pa egzanp, yon moun ki bezwen pèdi pwa, M ta pral poze w kesyon sa. M ta pral poze w kesyon sa, paske gen anpil moun ki bezwen pèdi pwa. Non, sa la, se ma force, li ede mwen anpil osi. Mwen menm, li kase vant ou. Li pa, li se bagay, ki sa l fè w? Li jere apeti w. Ki sa k fè lè w strese, ou wè w pran pwa? Se pa paske moun nan manje anpil li pran pwa. Se paske moun nan gon strès, otan w strese, mwen menm travay mwen lè m sou biwo, tout tan m fè m toujou ap chèche manje pou m manje, m ap griyote. Depi m jwenn Vitafòs, depi 6 mwa m ap pran li, li jere m, epi Toto ou te wè mwen, lè w wè m sou pe, n ap rankontre sou pe, w ap wè vant lan kase, vant mwen, li jere vant mwen, paske li fè w pèdi pwa. Sèlman sa, li fè w bwè dlo. Ou pa vin santi w grangou non, ou santi ou pran Vitafòs ou, ou swaf w ap bwè dlo detanzantan, epi li mete w nan yon sitiyasyon pou di, a, kite m manje pito, kite m bwè, kite m bwè dlo ka pran yon ti fwi, li jere apeti w. Men, si ou travay lanwi, pran l lanwi, oubyen si w travay lajounen, pran l aprè le dejene paske l ap anpeche w dòmi, l ap ba w enèji pou w fonksyone. Trè byen. Eben, Adeline, ou ban nou eksplikasyon sou diferan, sou pwodui m gen la yo. M pa konnen si m gen, m pa genyen. Si m gen pwodui m pa genyen la. Ou gen anpil ou pa genyen. Ok. E m ta swete m gen tout. E pou nou kapab pale de yo a chak emisyon. E m panse yon moun ki ap tande emisyon sa, Adeline Timothée, eben ou ka jwenn li nan 514 431 83 30, e 514 431 83 30. E sou WhatsApp kounye a la tout bagay byen fasil e w ap ka jwenn li, l ap pran apèl ou, menm si li manke l, l ap tounen w apèl la, 514 431 83 30, ou di mwens ou ka ale sou sit la tou. E al vizite sit la, e n ap ekri l pou ou, n ap gentan ekri l pou ou, se www.ac49 49 ca. E www.ac49.ca. Sa vle di ke Adeline, gason ki gen pwoblèm bann e ki pa ka e fè fanm rive, fè fanm yo vini, ki ap oblije medam yo, e Polo, Polo Mix, m pa pale pou ou k renmen krèy, nèg ki renmen krèy yo. Nèg ki renmen krèy yo, m gen bagay pou nou. Polo Mix, DJ Rise Up, wè, m gen bagay pou nou. E medam yo, medam ki renmen fanm ak fanm yo, ou pa gen anyen pou yo? Wi, nou gen pwodui medam yo, nou gen ti woz, nou gen yon konprime ti woz, men souvan nou gen pwodui yo, medam yo twò jennen, yo pa ale de pwodui osi. Nou gen pwodui medam yo, wi, nou gen sa yo rele, nou bay, nou gen yon mega di pou lè fanm osi, wi. Nou gen mega di pou lè fanm, e osi, n ap di tou, Toto, kòm pou, je panse sou pe w ap gen lòt pwodui yo. Nou pa sèlman gen pwodui sa yo sèlman, nou genyen yon liv ki gen 100 medikaman. Lè moun nan rele nou, ou gen dwa rele doktè a osi, men mwen menm, lè le maten li okipe, lè li menm li plis fasil pou jwenn li 7 è edmi, 8 è di maten, nan 514 793 06 47. Nou tande w, ou di nou ki pwoblèm ou gen. Pou moun gen ensifizans renal, ki gen pwoblèm tansyon, pafwa gen timoun gen pwoblèm ensomni, m pa konn si m te voye lwil esansyèl pou ou Toto. Non, m pa gen. Wi, bon, w ap gen yo sou pe, pa grav. Men nou gen de pwodui, se sèlman ou gen dwa rele nou, pou pale avè nou, pou di nou, epi fè asire w ke di nou pou nou mande w de kesyon, ki jan de medikaman w ap pran, ki sa w genyen, gen pwodui pou pwoblèm ensomni, pwoblèm moun ki bezwen, ki pwoblèm konfli, depresyon osi, pa egzanp, depresyon an trè popilè nan moman sa a, akoz de sa n ap viv jodi a, nou pa t espere de sa. Rele nou, se yon plezi pou nou menm pou nou asiste w. N ap pran yo step by step, paske nou kwè n ap pale 2 fwa pa semèn, lendi e vandredi, e n ap gen pou n bay moun yo ti blag, e nou gen, n ap gen pou n pale avè moun yo, pataje eksperyans pa w, eksperyans moun di w, eksetera, epi refere yo a sa ou sipoze refere yo. Enben, Adeline, e piske ou konnen, gen anpil moun la ki branche, ki k ap tann, ki kontan, e se afè dezòd fanm ak gason, e nèg ki pa ka soti la rive la, nèg k ap bay pwoblèm, ki pa ka bay plezi, jan pou w pran plezi, nou di w nou gen yon grenn yo rele Mega Dur, ou kapab ale sou sit lan ki se www.ac49.ca. E nou, si n di an fransè oubyen an kreyòl pou ou, www.ac49.ca. Sa vle di AC ki devan w ap vire l nan CA, www.ac49.ca, se la ou kapab ale sou sit lan, w ap wè tout bagay, w ap ka fè kòmand ou jan w vle, epi afè w ap vini an tout sekirite. Adeline, m pa konnen, pou n rankontre, jodi a se mèkredi, vandredi n ap gen chans pou n rankontre ankò. E nou pa konnen kisa ou gen pou ou di moun yo, kisa w ta renmen di mesye yo ki la k ap gade w. Bon dakò, bon mèsi, m ap di tout moun ki t ap koute nou mèsi, epi m ap di yo si nou ta rele mwen, nou kite yon mesaj pou mwen, se si aprè 48 èdtan m ap rele nou, se si tout moun ap rele m an menm tan, sitou o Kebèk, sa vle di ke mwen menm mwen la pou nou, e m ap di nou, pa jennen pou nou poze kesyon, gen gason yo trè timid, lè yo rele mwen, m ta bezwen yon ti bagay la, m di poze, pale avè m, pale avè m paske mwen menm, mwen se yon moun ki gen esperyans, ou p ap deranje mwen, poze m kesyon w vle, paske pwodui yo nou konnen yo bon, pa gen pwoblèm. Ki gen anpil diskresyon tou. Padon? Ki gen anpil diskresyon tou, ki pa pral pale afè moun nan. Wi, avèk respè, wi, nou pa pataje sa yon moun di nou. Etik pwofesyonèl. Mwen gen dwa koupe pandan m ap pale avèk Toto, n ap vin avèk dè rezon. Pa egzanp, nou ap fè dè cho pou ou, n ap fòme, n ap ede nou pou nou di w esperyans, sitou lè mo evite diskisyon, ki sa l koz. Paske m pèdi anpil zanmi nan sa, ou konprann. Avèk sa yo m ap vini pou nou. Mwen te kontan tout moun ki t ap koute mwen. M ap di nou mwen renmen nou anpil. Mwen vle pou mesye yo, m respekte nou tankou menm papa m, paske m te renmen papa m anpil, se te yon, m te panse li te imòtèl. Men m renmen nou, m vle nou ret an sante. Epi, pa jennen, rele epi satisfè medam yo. Nou menm nou renmen bon sèvis, nou menm medam yo. Sitou medam ayisyèn yo, nou renmen lè sèvis la bon mezanmi. Ban nou sèvis la silvouplè. Rele, fè kòmand nou, epi se te yon plezi, m ap di Toto mèsi. Se pa paske nan cho a nou ye, nou se zanmi. Nou se zanmi depi avan. Pa Mixte Mix, m ap salye l, paske se li menm ki fè nou fè rankont sa. Nou rankontre depi 2007, se zanmi pa m. Lè m ale Orlando, li pase wè mwen. Mwen salye l, mèsi dèske l te chwazi pou l rele mwen pou m pale de sèvis yo. E n ap toujou tande, se pa yon dènyè fwa, se pa yon premyè fwa osi, premye fwa, men n ap kontinye pale. Soyez alèz pou rele m nan 514 431 8330, oubyen osi ou ka tape sou Google Centre Santé Dormeus, sa w fè tout sèvis nou fè, tou pase Montréal, se yon plezi pou n akeyi w nan sant lan pou nou ba w sèvis. Mèsi Adeline, n ap reraple ankò nimewo a se 514 431 83 30, 514 431 83 30 e sit la se www.aca49.ca ou di mwens ac49.ca. Enben ou menm ki gen pwoblèm ki pa gen bann, ou menm ki pa ka fè madanm ou vini, e pa kite se mwen menm Toto Borgella k al fè l vini pou ou, paske m pa chè pou sa, e al pran mega dire, enben al pran, nou genyen tout bagay ki kap fè w byen, ou menm ki gen doulè, k ap travay doulè senti, ou menm ki se CNA, ki se nurse, LPN, RN, e ou menm ki ap travay, ki se housekeeping, engen nou gen lwil, nou gen remèd pou doulè la, ale sou sit la, e jan n di w la, www.ac49.ca, enben pou w kapab fè kòmand ou pou doulè, ou menm ki fè sik, sik la ba w pwoblèm, w ap pipi chak segonn, enben al sou sit sa, enben pou w kapab jwenn sa ou sipoze jwenn. Ou di mwens rele, rele nan nimewo sa, 514 431 83 30. Rele! Al pran mega dire, lè w ap rele, w a rele pou mwen tou. Ok? Adeline, mèsi, n ap pale ankò. Mèsi, bòn jounen, bòn jounen à tous. Merci beaucoup, Toto. Mèsi. C'est un plaisir. Mèsi. Ebyen donk sa se te Adeline dirèkteman depi Montréal. Ebyen ki t ap pale nou de bagay ou kapab pran, ou kapab benefisye, ou menm ki gen pwoblèm andirans, ou menm ki pa ka fè bagay, ki gen bann mòl, kòman ou kapab genyen bann nan di. Un petit bonsoir à Abou Pouch, Pouchon, zanmi pa m, frè pa m, ti frè m. Un petit bonsoir à Robert Maréis. Ebyen, n ap antre tou dwat nan HMI lan, nan sa n te wè Ayiti, kòman Ayiti te ye. Angie Luxury Salon and Barbershop, un salon de beauté unisexe fréquenté par les bons chics bon genre. MG Luxury International pa jis koupe cheve w, yo pran swen w des orteils aux cheveux. Pédicure, manicure, acrylique, baby permanente, application greffe et lace, chalumeau, coiffure, dread et j'en passe. Yo vann cheve natirèl tou. MG Luxury International est aussi le coin des artistes. Lè w wè yon seri de atis parèt fre nan videyo yo, se pa videograf la sèlman. MG Luxury jwe yon wòl enpòtan nan preparasyon look atis la. So, the next time you wanna look as good as a superstar, visit MG Luxury Salon and Barbershop. Trois locations à votre service. Complexe Ariz à Pétionville, 12819 West Dixie Highway à North Miami et 163rd Mall à North Miami Beach. Pour plus d'informations, appelez au 786 447 32 93 ou 509 46 59 85 85.